te vin nan yon reyinyon ak majistra a, kèk machann avèk komite nou gen nan mache Ri 9 la. Li te fè nou konnen anwo 8 jou, ki t ap nan vandredi, li t ap vini nan mache Ri 9 ak bokantè materyo, li te vin travay nan mache a. Li te vin leve fatra, li te ban nou kote pou nou ka chita, pou nou distrè nou toujou. Men nou tande li di l ap voye nou nan pon, se swa nan Gawoutyè a oubyen nan Chada m pa konnen, san ke li pa chita ak komite an nou. E nou gen komite. Li te di l ap rele yo, komite a pou yo te vin chita ak li la. Yo pa janm rele, yo di y ap voye nou nan pon. Nou pa deside ale nan pon, paske Èske nou estime Chada pa bon? Chada pa pou nou, paske si yon mache fèt devan lanmè, mwen poko janm wè sa. Nan kenn peyi m pa janm wè sa. Kòman fè pou majistra li voye nou nan Chada Men se pa nan Chada y ap mete nou non. Se nan. Li mèt se nan Gawoutyè a nou pa prale. Mache sa se yon ansyen mache, li la lontan. M pa kwè se menm Ayisyen k konstwi mache sa. M kwè se blan k konstwi. Se pou Ayisyen ye, se pou pèp, pou malere chache lavi ye. M pa kwè majistra ka kanpe epi voye nou nan pon. Li te di l ap ranje l, nou pa te gen ti zo sake. Li te di nou l ap ranje l, li p ap voye nou nan pon. Mache a se pou Gonayiv li te ye. Epi nou moun Okap nou kanpe nou di mache a se pou nou li ye. Epi nou kanpe nou pran mache a nou mete la. Majistra pa t konn kòman li te fèt, li pa ka vin di pou retire l antanke Leta. E nou menm ti malere, tout jounen nou sa kanpe nan bout kwen, sa kanpe nan bout kwen. Nou tout se lavi n ap chèche fò majistra fè yon jan ak nou. Nou pa ka rete konsa. Fò majistra a ka konprann nou. Lekòl rive, dat kay rive. Kòman n ap fè pou nou soti? Lajan brat li, chak maten pou nou peye moto pou nou rantre lavil, pou nou vin mennen timoun nan lekòl. Lè w fini, apre sa w ap tann 2 zè pou w al chache timoun nan, pou w al akèy nan site. Ki kote w ap jwenn sa? Majistra se moun li ye la ka konprann nou se fanmi ye. Manman l, papa l, menm si yo pa te nan mache a, men yo konnen mache a. Yo te vin jwenn mache a la. Li menm li pa ka vini pi di l ap leve mache a. Mache a, ale anndan meri a. L ap wè mach, y ap wè tablo mache a anndan meri a. Kounye a la, li pa ka vini pi di pi leve mache a. Sa pa konn fèt. Pi y pran on mache, pi y mete l pre lanmè. Ki kote sa konn fèt? Èske sa ke bon sans li di l ap leve mache a pou l mete l pre lanmè a? Lanmè nan tout peyi nan mond lan. Lè w parèt devan lanmè, ou wè se plaj, se moun ki vin detann yo, Men ki vin. Gade, se pa mache a l ap leve mete. Cheri, blòf l ap ban nou. Kòman fè ou di konsa, w ap vin prepare mache a lè nou vini sou 8 jou, mache a boule. Ou di w ap vin prepare, ou vin ak yon kamyon, ou vin retire yon kamyon fatra. Apre sa, ou pa janm tounen ankò. Sekirite yo fout pèl ti malere a bi. Fòk ta ba ti malere. Ou pa janm tounen ankò apre yon mwa 3 jou. Tout sekirite yo fò nan mache a. Y ap vin klere, y ap vin tap. Pi fò machandiz la e moun ki pa t boule, se sekirite yo k vole tout wi. Kòman li fè di l ap voye nou nan ri 9? A ki kontèks li voye nou nan ri 9? Nan pon. Mwen m ta renmen konnen ki kote sa konn fèt nan mond lan pou wè mache pre lanmè. Sèl sa m ta renmen majistra reponn mwen. Pou la premyè fwa depi m timoun, m vin granmoun, m tande mache fèt pre lanmè. Sa pa konn fèt. Lè ou parèt pou ti grenn afè yo li lage nan lanmè a, kòman nan ka fè fè kenbe? Mezanmi, sa pa konn fèt menm yon jou. Moun yo pa te janm antann yo. Nou pa vle mache a. Mache a, nou bezwen mache a. Li vin netwaye, li vin repare pou nou chita, pou nou vin chache lavi pou pitit an nou, fanmi an nou. Epi si majistra a vle fon jan pou nou, li ka manyen bò pa bò. E pa sèl majistra non, Leta dabò. Si yo vle pou nou chèche lavi la, yo ka manyen mache a bò pa bò. Jodi a w pran bò a, n ap pran bò pou jis ti malere ka chèche lavi. E lè nou leve, nou gen timoun lekòl, nou nan lwayaj kay, nou nan tout pwoblèm, nou nan lajan bank, fò nou jwenn yon solisyon. Sa vle di nou panse si yo leve nou an atandan, yo ka pran mache a nèt, se sa nou panse? Wi, paske yo vann li ak Digicel deja. Yo fè nou konnen yo vann li ak Digicel deja. Si yo pran mache a se Digicel y ap bay li. Paske depi. Nou si de sa nou di a? Wi, wi, oh, chak lè bagay la ap pale, wi. Kounye a se byen yo met Digicel kòm Chak lè bagay la ap pale. Mache a toujou pi ranje pou nou antre andedan. Nou pa prale. Ok, mèsi. Men kòman fè Tout moun nan peyi se nan ri 9 yo vin premene kounye a.